sesi. Depi w tande Kodio nan goumen, w tande viktim, ou pa tande konbyen nèg viktim, ou mèt konnen m pa t nan goumen. E sesi m mwen m pa Jovenel. Nèg ap fè ti konplo anba, kopye nèg. E sesi m tande kòdonatè a di gen nèg dèyè do m, y ap pale ki te di vòlè fè manda. M swete ministè de la jistis, m swete nèg yo, kòman w ka fè kòdonatè pou di pou on besap pa nan vòlè pou di w fè manda pou li. M ta swete yonn nan nèg ki dèyè do m yo, sèl sa pou nèg yo fè pou m konnen nan kisa yo te jwenn yo pou yo fè on manda. E sesi, moun, nou pap angaje, se lajistis ki fè. Moun ki fè manda a li menm, n ap al chèche w pou n konnen pou ki rezon ke w fè manda. Nan batay pa gen kache lonbrik. Imajine w mesye, peyi a tande sa. Depi lè m fin patisipe nan lit kanal la, m poko janm anpè non frè m. Chak jou se yon goumen. Chak jou nèg la leve yon konfli kote w. Konbyen fwa w wè m fè silans? M pa vin sou kanal, nèg yo voye m nan mòn m ale. Epi apre, nèg yo vin leve yon konfli. Kisa objektif yo? Se kraze inite depatmantal la nèt. Fè tout nèg yo divize. Pafwa yo la gon bagay yo di ah Kodio gon lajan nan men yo mesye li pa ban nou. E pa de bagay kòdonatè a lage an mitan nèg yo pou divize ekip nèg ki solidè avè m yo. Pafwa yo di Kodio gen lajan nan men yo lè nèg yo jistifye yo di vin ak prèv yo. Sa. Nou wè l gon lèt k ap sikile nan plizyè gwoup, èske ou fè fas avèk li deja? Lèt, ki lèt li ye? Ki soti bò kote kòdonatè a. Ban m di w sa. M bezwen konnen èske kòdonatè a sou tèt ana Bsap oubyen li rete kòm kòdonatè. E li pa direktè, se kòdonatè li ye. Kòdonatè a, si gon bagay, mwen menm, li ka pran desizyon kont gad yo, men mwen menm ki gen lèt ANAP nan men m, si gon bagay li repwoche m, y ap ekri, y ap ekri ANAP sou sa l repwoche m lan, oke, y ap ekri yon lèt de demand sou sa l repwoche m lan, ANAP ap deside sou ka m lan. Men kòdonatè a pa ka deside sou ka m. E pa li ki te siyen lèt mwen an. Oke, kòm se kòdonatè li ye, si Kodio fè yon dezòd, ekri ANAP, di men dezòd la, e sesi a ak kèlkeswa prèv. Wè mwen chèf, m di tout nèg sa. M dakò soufri. Wè sa m di w la, se si lè m nan batay pou nèg pa jwenn kote, kote pou bay mwen. M anndan Bsap, m reprezante kòm yon David. Pa bliye lè tout nèg ki nan koze, lè yo ba w, lè yo te ba David djòb, djòb, yon pòs wayal. Tout moun ki te la jalou de pòs sa. Yo chèche tout ti kritè. Lè y gade kritè, yo pa wè anyen pou yo repwoche David. M se yon David anndan Bsap. Ok m son David m dakò soufri m konn jwenn nèg nan lari a nèg ap di Kodio monchè m gen tan kòb wi ou pa ka fè m jwenn yon bag besap ou pa ka antre m nan besap m di nan kisa wap antre m frè leta santral m ye m pa gen aksè sa ok se sèl leta ki gen aksè sa a vle di gen tout atou wi pou nèg te fè kòb mwen m pa bezwen kòb sa yo e se si depi lè m te nan kanal la yon moun ou ka wè lit nap fè a ou dakò sipòte lit la ok. Ou pale ak Kodio. Men mwen pou jiska prezan poko gon dyaspora ki ka di yon segond ou te voye yon grenn dola pou bon yon moun Kodio te kenbe y. Yon segond ou pa ka di ou te voye yon 100 dola oubyen ou te ba Kodio regle yon bagay. Pa gen moun ki pafè mesye. Men mwen menm nou da m batay anpil pou dinite m kapab kenbe. Paske kèlkeswa moun nan peyi sa menn depi w se jèn w ap mennen yon lit yo wè moun rèspèkte w menn. Ah jalouzi, pwoblèm agoch adwat. Men mwen chèf, san strès m ap goumen. E se si, sa m te fè an repiblik devan Repiblik Dominikèn, sa pa anyen. Jou nèg yo fè yon erè, m ap trase yon egzanp nan depatman an pou moun sispann ranse ak karaktè nèg. E se si fò yo sispann rèspèkte nèg k ap batay pou peyi a. Mwen m pa Jovenel, kòm Jovenel se yon prezidan, m pa prezidan. M rete kòm yon sitwayen, kòm yon moun ki fè pati de gad anviwònmantal ki t ap batay pou kanal la e ansanm ak tout rès gad yo ki te pran lit, ki te devan, yè sa m di w la, ki te reprezante kòm jeneral, ki te devan. Anyen ankò. M dakò soufri, wè sa m di w la, se si lè m nan batay pou nèg pa jwenn kote, kote pou bay mwen. M anndan Bsap, m reprezante kòm yon David. Pa bliye lè tout nèg ki nan koze, lè yo ba w, lè yo te ba David djòb, yon pòs wayal. Tout moun ki te la jalou de pòs sa. Yo chèche tout ti kritè. Lè y gade kritè, yo pa wè anyen pou yo repwoche David. M son David anndan Bsap. Ok? M son David. M dakò soufri. M konn jwenn nèg nan lari a, nèg ap di, Kodio, monchè m gen tan kòb wi. Ou pa ka fè m jwenn yon bag Bsap, ou pa ka antre m nan Bsap. M di nan kisa w ap antre m frè? Leta santral m ye. M pa gen aksè sa. Ok, se sèl leta ki gen aksè sa. A vle di gen tout atou wi. pou nèg te fè kòb. Mwen m pa bezwen kòb sa yo. E se si depi lè m te nan kanal la, yon moun ou ka wè lit n ap fè a, ou dakò sipòte lit la, oke, ou pa la. Eskiz pou ki? Kiyès moun? Chèf, m di w sa deja. Kòm direksyon ANAP, kò a erachize, e misye pèdi lidèchip la depi lè ou wè misye vini nan piblik la la, i vin, sa i pa gen pouvwa pou li di i fè, sa i pa ka fè, sa i pa ka fè. Pwoblèm politik, depi se pwoblèm politik, m pa pran sa nan man nèg menm pou jwèt. E sa i di a i pa ka fè l. E si i fè l? Kòman, ki fason l fè? M gon sèl moun chèf, se direksyon ANAP BSAP. E se si, se la m pral wè èske enstitisyon BSAP la ap chanje, èske l p ap chanje. Si yo pa voye mennen yon ankèt apwofondi sou deriv kòdonatè a fè la, pou m konnen kòman yon kò pandan nou poko touche, nou poko siktire, epi pou mete chan moun sa yo, w ap wè sou YouTube la m t ap gade, m wè gen moun yo fè flèch sou yo, m wè gen moun yo kwaze. Sa vle di e pa mwen ki kwaze yo. An ka ou ta resevwa yon lèt ki. Eskiz. Nou tande mesye, nou gen lòd kounye a la chak jou nou sou kanal. Pou m wè sa, pou m wè sa k gen sou kanal la la la. Pou m wè sa k gen. W ap met moun nan kouri. Gen moun k ap nan kouri. Nan djòl sòl, se nan pye sòl nou pran, met baton atè a pou fwa. Nou poze. E pran nou bon, met pran nan bon dò granmoun. Nou di sa, nou granmoun.